m, sè m, depi plis pase yon semèn, peyi nou an ap viv yon ogmantasyon zak vyolans, tout sòt vyolans ki ap fèt kont popilasyon an. Nou wè asasina, atak kont fòs de lòd yo, piyaj sistematik a destriksyon batiman piblik e batiman prive. Sa fè nou mal e sa revòlte nou. Tout moun sa yo ki ap mouri la. Gouvènman m ap dirije a pa ka rete ensansib devan sitiyasyon sa. Kankou m toujou di li, pa gen okenn sakrifis ki twò gran pou peyi nou an, Ayiti. Gouvènman ap dirije a, aprè Konsèy dè Minis aswè a, aksepte pou l mete an plas yon konsèy prezidansyèl de tranzisyon. Manm konsèy sa yo pral chwazi aprè yon antant ant diferan sektè lavi nasyonal la. Gouvènman ke m ap dirije a ap retire kò l imedyatman aprè enstalasyon konsèy sa a e l ap kontinye ekspedye afè kourant yo jiskaske yo deziye yon premye minis e yon gouvènman. Ayiti bezwen lapè. Ayiti bezwen estabilite. Ayiti bezwen yon devlopman dirab. Ayiti bezwen rebati enstitisyon demokratik li yo. M ap mande tout Ayisyèn ak tout Ayisyen yo pou yo rete kalm, kè poze, e pou yo fè tou sa yo kapab pou ke lapè retounen, de mèm ke estabilite, tou sa le pli rapidman posib pou byen peyi a. Mwen vle remèsye pèp ayisyen an pou opòtinite ke l ban m, ensi ke tout ekip gouvènmantal la, pou l sèvi l avèk entegrite, sajès e onè. Que Dieu bénit Ayiti nou an. Mèsi.